tout moun bonjou, m espere ke tout moun anfòm, gras a Dye. Nan moman sa, m ap pataje moman sa kote ke m fè 4167 è de vizyonaj avèk 1410 abone, kote ke YouTube apwouve demand lan. M pa t ka kenbe sa pou kont mwen, m oblije pataje l. M espere ke nou ka temwen de moman sa ke m ap postile, kote ke m pral revize tout pwosesis ke YouTube mande yo pou abone a. M ap vini. Bon, m fin aksepte tout kondisyon YouTube yo, m fin li yo, m aksepte kondisyon yo, m pral gade. Y ap travay, paj la ap travay, kote ke m ap wè kisa l pral di m. Li pral di m, ok, apre sa, li di m konsa, register en Google AdSense, iniciar. No tengo. No tengo ahora. Continuar. N ap fè ti tann. Fin voye, fin mande tout enfòmasyon, m ap voye l ale, m ap wè sa l ap di m. L ap travay. L ap voye m nan paj kote ke m pral konfime kont lan. M pral konfime solisitid lan. Sa ka pran ti tan, n ap tounen talè. Premye pwosesis la li prè pou liste pou condiciones de programación. Dezyèm nan, registrar en Google AdSense. E puede durar, li ka fè, li ka dire omwen kèlke zè, epi pou m tann revizyon an. Ebyen mèsi, nan pwochèn videyo m ap konfime nou lè ke YouTube aksepte solisitid la. M ka di nou konbyen tan sa ap pran lè ke nou solisite pou YouTube monetize chanèl nou. Mèsi.